yes? Because this was literally the most dangerous country in the whole world. Your capital is now safer than our capital in Washington. Yes, yes. A lot safer. And the country is safer than the United States as a whole. Yes. The U.S. murder rate is around 6 murders per 100,000 inhabitants, and our murder rate is 2. So we're safer than Canada, safer than Chile, safer than Uruguay, safer than the U.S., safer than any country in the Western Hemisphere. There are countries. Medam, Mesye, bonjou. Ou sot ap swiv la deklarasyon prezidan Salvador la, Nayib Bukele, avèk Tucker Carlson, ki t ap poze misye kesyon nan yon long antrevi ke yo te genyen nan peyi Salvador, kote Tucker Carlson te gen chans pou poze misye tout sòt de kesyon pa rapò a gwo, gwo, gwo avanse, nou ta di sou plan politik ke peyi Salvador fè nan dènyè ane yo la, avèk sous le leadership, bien sûr, de prezidan ke w ap gade sou ekran an la, ki se Nayib Bukele. Ok, premyè remak nan entèvyou Nayib Bukele a, nou remake ke misye fè entèvyou sa an anglè. Poukisa l enpòtan pou nou mete aksan sou sa? Well, paske nou estime ke gon minorite kanmenm nan klas inivèsitè an Ayiti an ki kwè ke ou toujou dwe pale kreyòl antan ke Ayisyen. A nenpòt moman ke w pale fransè oubyen anglè oubyen nenpòt lang etranjè, se tankou se yon sòt de trèt ke w reprezante vizavi de nasyon an, pou w kapab parèt yon nasyonalis, yon patriyotik, se pou w kapab toujou pale kreyòl. Mon frè, si se konsa w panse, sa se de la demagoji, tout court. Dabò, yon lang se yon outil ke l ye. Yon lang se yon bagay ki pèmèt, si w vle, pou kominike konesans ke w genyen nan tèt ou. Wi, apa de efè kiltirèl, prejidis, eksetera, ki ka pase tou, on est clair, atravè yon lang, men a la baz, si w ta vle di l konsa, definisyon ontolojik lan, la nature même de la chose, se yon outil ke l ye. De mèm, si w gen yon bourik, pa egzanp, oubyen yon cheval, ou pa ka pran l soti nan lari Senlwi di Nò, soti nan lari Pòdepè pou travèse Latòti avè l, sa p ap mache, paske outi sa pa travèse lanmè. Se yon bato pou pran, se yon lòt outi ki travèse lanmè. De mèm osi, lang lan, fò nou kòmanse wè l konsa. Yon lang se yon outi ke l ye ki pèmèt ke w kominike. Mentnan, èske l te ka kominike an kreyòl, nan lang pa l, espanyòl? Byen si li te ka kominike, men toutfwa li t ap bezwen lòt tradiktè pou fè sa pou li. E si l ka kominike dirèkteman nan lang lan, oken pwoblèm nan sa. Dayè, anpil nan nou k ap pwomouvwa kesyon pale kreyòl, pa pale anglè, pale kreyòl, pale kreyòl, pale kreyòl la, anpil fwa nou kache dèyè yon sètèn parès pou nou pa challenge tèt nou, pou nou pale yon lang etranjè oubyen yon lang entènasyonal. Tout inivèsitè serye, mwen se sa yo te aprann mwen nan Inivèsite Deta Dayiti, INADEH, tout inivèsitè serye, yo metrize yon lang etranjè. Mon frè, ou pa pral etidye ankenn disiplin syantifik la pou panse ou pral fè l an kreyòl. Ok? Tout rechèch yo, tout rechèch nan yon seri de disiplin seryez ki la a, se an lang etranjè yo fèt. Dayè, gen de disiplin ke w ap etidye menm, se an lang anglèz w ap jwenn li plis pa rapò a lang fransèz lan. E lòt rezon ankò ki fè ke w bezwen metrize yon lang etranjè, tankou anglè pa egzanp, se paske gen yon nivo de chan de konesans pou w navige ladan l, menm fransè pa ka ba ou li. A, m pral esplike w. Pa egzanp, yo estime ke nonb de vokabilè ki egziste an anglè, li siperyè, bokou pli siperyè a nonb de vokabilè ki egziste an fransè. N'en parlons même pas du créole. Sètadi ke ou gen yon lang anglèz lan ki a plis de 2000, 200 000, je m'excuse, mo, a plis de 200 000 mo, epi ou jwenn yon lang fransèz ki a anviwon 100 000 mo e kèk, m pa konnen, epi si m raple m byen. Mentnan, w ap al konprann avè m ke gon seri de mo an anglè ki tradui reyalite a, ke w pa ka tradui l an fransè. Pou m mete l pi senp pou nou, ban m yon egzanp. Si m ba w yon mo an anglè la, m di w tradui l an kreyòl pou mwen. Ou pa ka jwenn yon mo, a ma connaissance, m pale avèk lengis sou sa deja, yo pa ka jwenn li. Si m ba w mo sa, ou pa ka tradui l dirèkteman an anglè pou mwen, an kreyòl pou mwen. Accountability. Ou pa konn sa l ye an kreyòl. Wi, ou pral chèche kole yon fraz la pou w ba l sans lan, men ou pa gen yon mo an kreyòl, jiska dat, pandan m ap pale avè w la, ki tradui accountability. Donk, sispann avèk bagay fò nou pale kreyòl pou nou moutre se Ayisyen nou ye sa, sa pa mache paske, an efè, ou bezwen metrize yon lang etranjè, e pale yon lang etranjè pa vle di ou pa Ayisyen, ou menm k ap pale sèlman kreyòl la pa vle di ou plis Ayisyen ke lòt. Dayè, jan m di w la deja, plizyè fwa, rezon an se paske anpil fwa, nou parese, nou pa vle fè efò pou nou challenge tèt nou pale yon lòt lang. Donk, d'emblée de jeu, prezidan Nayib Bukele, prezidan peyi Salvador la, bay, si w vle, tout entèvyou sa avèk Tucker Carlson an anglè, yon anglè trè fluent, se pa yon anglè kole mo non, se pa yon anglè fonksyonèl non, men se yon anglè trè fluent, misye bay entèvyou sa. N ap avanse pou n gade egzakteman kisa menm ke misye te vle di pa rapò a peyi Salvadò. Tande byen. In the other hemisphere that are safer than El Salvador, but not in the Western Hemisphere. So you did that in just a couple years? Yes, we did that in basically in 3 years. So what, just bottom line for us, what's the formula? Well, I can tell you the official formula and the real formula. Okay. So the official formula is that we did a plan. I mean, we did a plan. It's not that, when I say official, I mean it's a lie. It's just, you know, the official one. We did a plan that was comprised of phases. So we roll out. La, misye ap pale kòman misye rive mete sekirite nan peyi a an 3 zan sèlman pou l fè peyi Salvadò tounen yon peyi ki plis sekir nan tout emisfè sid lan. Kòman sa rive fèt? Tandiske se peyi ki te pli danjere o mond pou yon moun viv avèk fame gang sa ki te rele MS 16 ki t ap bay pwoblèm lòt bò a, ki konpoze plis de 6000 òm nan gang sa, bon, li te pase yon lame. Epi misye rive demantle gang sa, anplis li mete sekirite nan peyi l. Tucker Carlson mande la, kòman sa fè fèt, ki fòmil ou gen pou sa? Sa ki enteresan la, misye di w, o prim abò, yo te gon plan. Yo te gon plan. Sa pa gen sekrè ladan, ou pa pral atake yon gang avèk les veines ouvertes, w ap debake epi w panse w pral pote viktwa. Yo te gon plan. Men pli ta, paske m pa ka fè w tande tout entèvyou an, sinon YouTube ap flag mwen. Men pli ta, misye pral di nan entèvyou sa ke li ranfòse lame peyi Salvador la. E youn nan move ke misye fè, se ke li anwole prè de 6000 sòlda osi nan lame Salvador la pou konbat gang. Mentnan, anvan n rive nan aspè ki pli krisyal nan entèvyou sa, se kote misye pral pran dezyèm aspè nan plan pou l demantle gang lan. Misye, gon remak pou nou fè la. Gen anpil moun ki kapab gentan pran egzanp Salvador la pou kouri avè l, pou di, oh, poukisa Ayiti pa ka jwenn on Nayib Bukele pou sekirize peyi a, si w vle an 1 an, 2 zan, 3 zan menm, si w vle, pou ta swiv a la lettre egzanp Bukele a. Well, ann pa kouri fè on kopye kole la, pou n pran moso sa n al kole l lòt bò. E pa konsa l ye. Paske sa k rive, gen 2 pwen fondamantal la, oubyen fondamanto sou la, ou dwe metrize la. Ki sa yo ye, 2 pwen sa yo, ki diferansye Salvador avèk peyi Ayiti? Well, premye pwen an, se ke Ayiti pa gen lame. Oubyen, si gen youn, li pa fonksyonèl vreman tankou lame. Dezyèm pwen an, se sitiyasyon jewopolitik peyi Ayiti. Ah, se yon gwo, gwo mo m di w la. E m pral break it down pou ou konprann li trè, trè byen. Sitiyasyon, lè w ap gade kat lan, ann al nan lè yo di jewopolitik, se jewografi, epi ki kole avèk politik, epi ki ba w grenn mo sa ki se jewopolitik. Chak fwa w pa tande pale de jewopolitik, jewografi anndan l. Ok? Donk, ann, si n gade nan kat peyi Salvadò la, n ap wè ke peyi Salvadò se yon peyi nan Amerik Santral la ke l ye. E Ayiti li menm, li sitiye, si w vle, nan basen Karayib la. Mentnan, sitiyasyon peyi Salvadò, ki dayè bòne avèk de peyi, tankou Ondiras, Gwatemala, eksetera, avèk Ayiti ki yon preskil, ki antoure de mè, li pa gen menm pwa jewopolitik avèk Salvadò. An dotre tèm, sou le pwen jewopolitik, Ayiti gen plis gran, gwo mesye yo, gwo mesye dam yo nan mond lan, yo gen plis enterè nan peyi Ayiti ke peyi Salvadò. Konprann byen sa k ap pase la. Donk, piske gen plis enterè nan peyi Ayiti pa rapò a peyi Salvadò, ou pral jwenn ke pou leve yon lidè nan dimansyon Nayib Bukele pou sekirize peyi l nan 3 zan, li p ap fasil nan ka peyi Dayiti pou ta sekirize peyi Dayiti nan 1 an, 2 zan oubyen 3 zan. Sa p ap pase konsa. Paske jan m di an deja, gen tèlman anje ekonomik, politik, estratejik k ap jwe sou Ayiti sa w wè la. Donk, li pa pral fasil la a pou panse w pral antre paske w se Ayisyen, paske w patriyòt, paske w nasyonalis, epi w pral sekirize peyi a nan yon laps de tan menm jan Nayib Bukele fè l. Sa se premye antrav, oubyen premye obstak. Dezyèm obstak la, ke m di w deja, se absans dame nan peyi a. Demantle yon gang tankou MS 16, jan w wè misye rive fè l nan peyi l lan la, ki konstitye de plis de 6000 moun, se pa yon mens afè ke li ye. Pou misye fè l, fò l gon lame ki fòt. Pou misye fè l, fò l gon lame ki antrene. Pou misye fè l, fò l gon lame ki fonksyonèl. Èske w gon lame fonksyonèl, fòt, antrene an Ayiti? Non. Èske polis ka fè yon travay konsa? Non, li pa kapab. Donk, misye gentan gen 2 bagay la ki jwe an favè l. Mentnan, fò n di tou, nou pa pran sa yo kòm eskiz pou nou di ke sitiyasyon Ayiti a kondane. a elle-même, kòmsi pa ka gen okenn amelyorasyon ki fèt o pwen de vi sekiritè. Non, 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 non. Nou pa, se pa sa nou di w. Sa nou vle di w, nou di w ke pa kouri pran egzanp Salvadò a pou al kopye kole l an Ayiti. Se pa konsa l mache. Ou menm Ayisyen, ou menm lidè politik ayisyen, ou pral chèche pwòp estrateji pa w. Paske antrav ke w genyen, obstak ke w genyen, e pa sa Salvadò te genyen. E ou pral ban m rezon pi devan nan entèvyou an, kote misye pral revele egzakteman lòt pwen ki pèmèt ke li jwenn fòmil pou l sekirize peyi l, ki se Salvadò. Ann avanse. Up the first base, then the next one, then the next one, and then gangs started attacking back, so we had to roll up everything at once, like in a hurry. So, and it worked, and it worked. In a couple of weeks, the country was transformed because the gangs were not yet arrested, but they were on the run. So we basically, in the roll-up of phase 6, we basically pacified the country in a couple of weeks. How do you do that? How do you pacify a country? Well, the phases included building up of the police forces, the army. We doubled the army. We literally doubled the army to fight crime, to use the army to fight crime. And we equipped them before, like, soldiers, we didn't have, like, you know, like, useful guns or, you know, vehicles, drones, you know, basic things that an operation of that magnitude will need. So, yeah, we rolled up the phases and then we went after them. Okay, so that's the official. That's the official. Yeah, that's the official. What's the real? It's a miracle. Premyèman, misye sot ba w premye egzanp lan, se premye plan an, premye bagay la ki fè l sekirize peyi l, se ke yo gen yon plan, se ke yo double lame a, efektif lame a, yo achte outi nesesè pou pèmèt ke lame a fonksyone, yo ranfòse lame a sou tou lè pwen de vi. Men dezyèm pwen an, misye di w se yon mirak ki fè sa rive fèt. Ann apwofondi kesyon mirak lan la a pou n gade kisa misye vle di, premyèman. It's a miracle. Yeah, it's a miracle. I love that. What do you mean? Yeah, it's a miracle, you know, when gangs started attacking us back, basically, they killed 87 people in 3 days, which for a country of 6 million people, it's crazy. Would be the equivalent, 60 times, would be the equivalent of having 5,000 deaths in 3 days, 5,000 murders in the US in 3 days. Wow. Yeah. So we were in a meeting, and, well, when it started, not when it ended, but when it started, we were in a meeting at my office, 3 a.m., 4 a.m., just watching, you know, what was happening and trying to figure out what to do, because the problem with gangs is that they don't only attack their objectives. When they want to create terror, they can attack anyone. So they can actually kill their grandma. Yes. And it's your victim. Yes. Because they don't care about their grandma. You care about their grandma, so it's your victim. If they kill their grandma, you have one death, and they have, you know, they achieved the terror that they want to create. So they can kill anybody. A woman walking by, a guy working in the street, a taxi driver, you know, they can kill anybody. And if the state goes after them, the state has no intention of killing or harming anybody but the gang members. So you have 70,000 objectives, which were the 70,000 gang members. But they have 6 million possible targets. So it was almost an impossible task. It's a guerrilla war, really. Yes, it is, but it was an impossible task because you have to go after them. They were intertwined with the population, they were everywhere, and they were killing randomly. So you stop. So we really were trying to figure out what to do, and I basically said, well, I mean, we're looking into an impossible mission here. So we prayed, and we. You prayed in the meeting? Yes, yes, of course, several times. Yeah. Yeah. What did you pray for? No, to wisdom, to win the war, to have. I thought at the time that we will have civilian casualties, so we said we prayed that the civilian casualties will be as low as possible, and we didn't have any civilian casualties. And was everyone in the meeting comfortable with that? Yes, yes. All my security cabinet are believers. They all believe in God. We're a secular country, of course, but we all believe in God. So, yeah. MS-13 is one of the major gangs. Well, misye la, alò, premyèman, Se pa 6,000, se pa 6,000 moun ki te nan MS-16 sa, gang sa. Misye sot bay efektif la la, plis de 70,000 moun ki te nan gang MS-16 nan. Men sa k enteresan nan dezyèm pwen ki fè misye di li rive mete sekirite nan peyi l, se ke li pa t fasil premyèman, men pou l rive jwenn vrè fòmil lan, se ke li priye Bondye pou ba l wisdom, pou ba l sajès, pou montre l chemen an, pou montre l kisa pou l fè a. Pa bliye, sajès pa vle di konesans, ok? Sajès pa vle di anpil konesans. Sajès pa vle di tou ou gen anpil degre. Ok? Sajès lan se sa ki pèmèt ou fè chwa nan lè ou dwe fè l lan. Kilè pou pale, kilè pou fèmen bouch ou, se sajès k ap di ou l, se pa konesans k ap fè w fè sa. Kilè pou itilize zam ki nan men w lan, kilè pou mete l nan fouwo li, se pa konesans k ap pèmèt ou fè sa, se sajès k ap pèmèt ou fè l. Mentnan pou jwenn sajès sa, Nayib Bukele admèt ke se priye l priye pou l jwenn sajès sa. Sa trè enpòtan. Sa se yon pwen ki trè enpòtan. Paske lè w pran yon tip tankou Kanye West ki fè yon deklarasyon konsa pa egzanp, ke m pral fè w koute. I have so much to do, I ain't have time to pray. Ki di, nan dènye entèvyou ke, youn nan dènye entèvyou ke misye te fè avèk yon chèn YouTube, kote misye di, m tèlman gen bagay m fè, m pa gen tan pou m priye. Men, sa c'est une idiotie. Yon deklarasyon konsa, se yon nonsans ke l ye. Se yon awogans ki mele avèk yon inyorans. Brèf, misye pa di anyen la. Li tèlman gen bagay pou l fè, li pa gen tan pou l priye. E malerezman, ou jwenn an Ayiti, bon, pa sèlman an Ayiti, ou jwenn gen de moun ki panse ke tan ke yo tèlman okipe, yo pa gen tan pou yo lapriyè. Mon frè, se egzakteman lòske w okipe anpil menm, se egzakteman lè w gen anpil gwo bagay pou reyalize ke w bezwen priye. E Nayib Bukele bay egzanp lan la, lòske l di nou, youn nan plan ofisye ke l genyen lòske l pral atake gang yo, se pou l priye, li priye avèk tout kabinè l pou l konnen kòman l ap fè sa. Al atake 70 000 moun ki fè pati de yon gang, se pa yon jwèt li ye. Al atake 70 000 moun ki fonn nan popilasyon an pou di w pral mete yo anba kòd, mete yo nan prizon. Mon frè, sa se vrèman yon èv vrèman grandyoz. Li pa fasil pou fè. Misye di la ke l priye. Sa se yon trè bon pwen. Paske jeneralman, nou zòt, nou gon movèz apreyansyon de kesyon priyè la. De ekstrèm ki jwe nan kesyon priyè. 1, ou jwenn yon ekstrèm, kote ke gen de gwoup ki panse ke ou dwe priye sèlman, Bondye ap fè tout bagay pou ou, ce qui est faux. Sa di yo pase, ann di, 99 pousan tan nan lapriyè, epi 1 pousan yo ap al eseye fè yon bagay. Sa pa mache konsa, sa se yon erezi total ke li ye. Epi, lòt ekstrèm nan, ou jwenn yon kan ki di, menm jan avèk Kanye West, m tèlman gen bagay pou m fè, m tèlman bizi, m pa gen tan pou m priye. M ap sèlman fokis nan travay. M ap travay, m ap travay, m ap travay, paske travay ap fè m rive, m pa bezwen lapriyè. Yon lòt erezi ankò. Se sa k rive, ou pa gen wisdom, ou pa gen sajès. Ou ka gen konesans pou travay la, men ou pa gen wisdom. E piske ou pa gen wisdom, w ap travay se vre, men ou pa janm efektif, ou pa janm efisyan nan sa w fè. Donk, wòl priyè la, li pa nan youn nan ekstrèm sa yo. Wòl priyè la menm, se le juste milieu ke li ye. Se sa ki menm yon vèti. Yon vèti, se juste milieu, li pa nan ekstrèm avè w. Li pa nan ekstrèm kote w ap priye sèlman, ou p ap travay la. Li pa nan ekstrèm tou kote w ap travay sèlman, ou p ap priye. Li la nan mitan. Sa vle di, w ap priye, w ap travay. Tou kou, Nayib Bukele bay egzanp lan la, guys. Lòske misye di w ke, well, Se vre nou gon plan pou nou atake gang yo, men dezyèmman, nou genyen osi, nou chèche osi wisdom, ki se sajès nan men Bondye, avèk tout kabinè a, misye priye ansanm kòman pou yo atake gang yo. E nou pap gen chans pou nou fè w tande rès entèvyou a kote misye ap esplike w ke li trè enpòtan pou konprann gè avèk gang lan sou aspè espirityèl lan tou. E se pa Nayib Bukele menm ki fè nou konprann sa. Paul fè nou konprann ke Avèk sa n ap lite yo, se pa avèk sa nou wè yo. Se avèk fòs tenèb ke nou pa wè a ke n ap lite. Nou p ap konbat lachè e le san, men n ap konbat lèzespri malen, sa w pa ka wè yo. Donk, gang ki se MS-16 lan, se yon gang satanik ke l ye. Misye esplike sa pita nan entèvyou a. Se yon gang satanik ke l ye, e deja, lòske y ap fè yon seri de krim, yo di se paske la bête, the beast, mande yo pou yo fè krim sa. Pou yo fè l, touye timoun, touye ti bebe, eksetera. Atake yon gang konsa sou sèlman yon fwon materyèl, sou sèlman yon fwon vizib, avèk lame, avèk cha de gè, avèk zam, eksetera, e an sirfas ou ka fè yon travay, men o fon, pa gen anyen fèt. Paske ou pa atake l o pwendvi espirityèl. Nayib Bukele konprann sa, li atake gang lan o pwendvi espirityèl, paske o prim abò li met ajenou pou l priye, pou l mande Bondye sajès. Men sa mesye dam Ayiti yo pa ka fèt la. E tout nèg panse y ap apwoche ka Ayiti a avèk PhD, tout nèg panse yo pral apwoche ka Ayiti a avèk ekspètiz, tout nèg panse yo pral antre sou domèn Ayiti a la, jan li ye a la, avèk sa yo panse de peyi a, avèk sa yo li nan liv istwa, sa Thomas Madiou di yo, sa tant dòt ankò di yo, yo pral antre sou teren Ayiti a konsa. Yo neglije pati espirityèl la, yo echwe. Tandiske, ou pa ka sèlman pran pati espirityèl lan tou, epi ou neglije pati devlopman an, ki se pati vizib la, pati ke, ki mande mwen menm avè w pou nou mete men an pou nou fè l. Donk, relèvman peyi Salvadò, ki se kounye a peyi ki pli sekir nan emisfè sid lan, se pa yon, m ta ka di se yon aza ke l ye, se pa yon aza, pa gen anyen de aza ladan l, se yon maryaj antre yon plan ke yo menm yo te genyen, E avèk sajès ke yo jwenn nan men Bondye ki pèmèt ke misye mete peyi l la nan nivo sa. Èske Ayiti prè pou swiv yon egzanp konsa? Èske Ayiti gen lidè ki non sèlman gen konesans, ki gen ekspètiz, men osi ki ankre dan la sajès divin, ki chèche, si w vle, jwenn sajès Bondye a dabò pou yo avanse? Èske genyen l? Asireman genyen l. Ke Bondye revele yo. Donk guys, nou pa fè video a twò long paske tèlman gen bagay nou te ka pale sou entèvyou misye a. Ekselan entèvyou. Al tande entèvyou a sou YouTube, Tucker Carlson. Mete li epi pou nou tande tout entèvyou a, pou wè kòman ti nonm sa son ti nonm ki gen wisdom ke li ye. Mesye ki rele Nayib Bukele sa. Son gwo tonton potorik lidè mesye ye. E deja, prèske tout moun, m ta di moun soti an Turquie, menm delegasyon soti isit Ozetazini, pou ale nan peyi Salvadò pou al poze misye kesyon, chita avè l, mande l, what's going on, kòman sa fè fèt. Men youn nan bagay ke m ap swiv nan Nayib Bukele depi kèk tan, m di m p ap fè videyo a long, men fò m di sa, se trè enpòtan, Nayib Bukele, se yon sòt de lidè vrèman ki kwè nan otonomi l. Tande byen sa m di w la, ki kwè nan otonomi pou l travay. Paske ou pa pral ka fè ankenn egzanp vre, jan m te di an deja, si w gen obstak sa devan w. Obstak, m ta di micromanagement nan, oubyen micromanagement. Li pa kapab, li pa posib, li pa ka fè l. Ki moun misye premye mete aleka pou l fè sa l ap fè a, se yon mesye ki rele George Soros. George Soros sa, se yon filantwòf jwif ki finanse, si w vle, oubyen k ap finanse, si w vle, pwòp ajenda pa l, e ki pa fòseman alinye avèk ajenda ti peyi yo genyen, tankou yon peyi tankou Salvadò. E youn nan diskou ke Nayib Bukele fè, lè l te debake la, m kwè se New York, li t ap bay diskou sa, li poze kesyon an pou l mande, men kiyès menm ki te eli George Soros kòm prezidan peyi Salvadò, pou se li menm k ap dikte a Salvadò, peyi Salvadò, kisa pou yo fè, kòman, ki kote pou yo envesti, ki politik pou yo mennen. Kiyès ki te mete George Soros kòm prezidan Salvadò? An dotre tèm, Nayib Bukele, pou l chita fòs politik li an, pou l jwenn sa k rele les moyens de sa politique. Paske l gen dwa gen la politique de ses moyens, men l pa gen les moyens de sa politique. Pou l jwenn les moyens de sa politique, fò l ekate mesye k rele George Soros lan. Paske sa k rive, ajenda Nayib Bukele pa janm ajenda George Soros. George Soros se nan bagay bay mouvman alfabèt li yo l ap envesti, se nan kesyon sa yo l ap pouse. Men l pa fòseman ap pouse pou sa k rele sekirite peyi Salvadò. Nayib Bukele konprann sa. Li ekate misye pou l mete chita si w vle les moyens de sa politique epi pou l avanse avèk peyi li, jodi a la Salvadò se peyi pi secure nan emisfè sud la. Donk guys, egzanp Bukele an, nou pa gentan kouvri tout diskou la, dayè video a tap twò long, egzanp Bukele a son egzanp a swiv ke li ye. Sispann avèk awogans ke nou pa bezwen Bondye, nou pa bezwen levanjil, nou pa bezwen labib, labib se labib, politik se politik. Sa se de la niaiserie pèsonifye. Sa se de la demagoji. Paske o fon, lè n ap di nou pa bezwen labib lan, nou pa bezwen krisyanis lan, men manti nou gon bagay nou fè maryaj avè l. Nou marye avèk vodou, nou marye avèk relijyon ke nou estime yo a, lè nou nan tèt peyi an, nou marye avèk lwa, vye lwa, eksetera, pou vin dikte politik nou an Ayiti. Anyen ankò. Se Bondye nou rayi menm, se Jezikri, non Jezikri a nou pa renmen wè. Men se pa relijyon vre nou rayi, paske nou renmen vodou nou an, nou marye avè l pou nou fè politik. E se sa fè m di tout ti jèn, pa okipe okenn nèg k ap vin fè w kwè ke, o, vodou, eksetera, dans folklorik, eksetera, tout pratik ou jwenn nan vodou, se ryen sa, se du folklore, eksetera, se de la culture, blablabla. Non, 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 pa okipe w. Sur les plateaux de télé, sur les plateaux de télévision, on vous parle de culture. Et vous, je vous jure, mon frère, derrière le rideau, il n'y a pas de culture. Il y a de la sorcellerie. Tu m'entends? Sur les plateaux de télé, on vous parle de culture, mais derrière le rideau, derrière le rideau, ce n'est que la sorcellerie. Zombification, coup de poudre, trahison, dos à dos, se sa k ap pale. Men sur les plateaux de télé, ah, devant les micros, au micro, c'est de la culture, c'est du folklore, et blablabla. Fè atansyon, ti jèn k ap monte, pou jwenn ankraj yo, non sèlman nan Bondye, nan vrè Dye a, se Bondye Izrayèl la, se Jezikri de Nazarèt, se la pou jwenn ankraj moral ou, se la pou jwenn ankraj politik ou, se la pou jwenn ankraj pou pouse ale avèk plan ke w genyen an, pou w kapab avanse. Malgre van se mare. Men note ke Nayib Bukele se legzanp a swiv nan sans sa. Li gon plan epi l met Bondye avan. Paske l chache sajès Bondye. Guys, m panse se lafen mentnan. Nou touche a la fen de epizòd sa. M espere ke w ap swiv entèvyou sa pou w kapab aprann plis de li. E nou espere jwenn ou nan yon nouvèl epizòd. Sonje, subscribe sou chanèl sa, subscribe jodi a, pataje videyo yo e ansanm n ap fè yon feso pou nou navige nan kesyon current events lan epi pou nou degaje la perspective chrétienne menm jan vèsè a di, Heureux le peuple dont l'Eternel est le Dieu. Allez, passez une excellente journée. Ici, votre ami, votre frère, Hamlet. Merci.